Nan non gran frè a, ki te toujou rete kwè nan batay byennèt. Jodi a l travèse, men nou menm nou la n ap pase mizè toujou. M ap mete an dirèk la. M ap raple a tout kanmarad mwen yo, Anèl Belizè fè yon chwa nan lavi l pou l batay nan non moun ki pi mal yo. Mwen p ap janm fè lach, mwen p ap janm fè bak. Depi n ap goumen, se batay pèp n ap fè, fò n konnen nou pral rankontre a tout sòt de difikilte nan lavi. Nou va jwenn tout moun ki mal entansyone yo anfas nou. Men m ap mande a tout kanmarad ki kwè nan demen miyò yo. Batay la, li p ap kanpe nan wout. Gen prèske 3 lane, pèp la ap mande kote lajan n nan pase. Pwosè Petro Caribe pa janm fèt. Dosye Jovenel Moïse an apèl, nou pa janm tande kisa yo deside sou li. Lè nou gade pou nou wè jodi a nou menm k ap batay pou byennèt la, mesye yo montre nou Leta pa egziste, se yon ti gwoup nèg ki met tèt yo ansanm pou kraze peyi nou. Gade pou nou wè mesye nan yon tan rekò, yo gentan sòti desizyon kont la famiy Vòb. Lajistis la te gentan sou 2 pye l pou sanksyone Vòb. E nou menm, konbyen nan nou k mouri pou pwosè Petro Caribe a? Konbyen nan nou k sou do lopital ak bal? Zewo. Men, nou pa janm ka jwenn ti kal jistis la. Nou pa pran sant li pou wè si n te ka genyen l. Èske n aksepte paske moun yo ap fè nou pè pou n mawon? Non! Nou pa pè, nou p ap janm pè! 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 Gon bagay yo pral di nou, nou pral konprann. E mwen, nan non tout gèrye yo, kanmarad, frè ak sè konbatan m yo k la, n ap di nou, pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa a, peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa peyi a ka boule. Pou Alelouya peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa peyi a ka boule. Pou demisyon Jovenel sa peyi a ka boule. Oh alelouya peyi a ka boule. Mwen menm m ap di nou ni mesye. Mwen fon chwa. M ap mache jwenn tout vrè konbatan yo atravè la repiblik. Jodi a, mwen vin mande gèrye a, tout vrè moun yo, pou yo ede m. Fòs Kiben te genyen an, mwen mande pou espri zansèt yo pataje l a chak grenn gèrye ki kwè nan batay sa a. M ap mande ak tout frè m yo, mesye, batay la e pa yon jwèt li ye. Nou wè pou batay sa a nou antre ladann nan, gen anpil nan nou k ka pa konprann. Pa konte sou gran nèg. Gran nèg pa janm batay pou sistèm chanje. Paske si sistèm nan chanje vre, wa viv tankou moun. Wa gen ti kal lasante. Wa gen ti kal ledikasyon. Enben nou menm batay byennèt la, se nou menm ki pou met tèt nou ansanm pou nou fè batay byennèt la. Mwen pa gen relasyon gwo mouche. W ap tande tout gwo rankont ap fèt dans les grands hôtels, ou pa janm jwenn Anel Belizaire. Men, w ap jwenn mwen Raboto jodi a. Demen, ou va jwenn mwen Senmak. Apre demen, w ap jwenn mwen Mibalè. Mwen pral mande lòt nèg yo pou nou prepare Okap. Se m al pale a vrè moun k ap soufri yo. Moun ki ap bay san yo, k ap bay vi yo pou chanjman sistèm sa a ke nou tout espere a. Mwen menm mwen panse se pa yon batay fasil, men ak konviksyon e detèminasyon, mwen konn sa n abitye fè. Mwen konn sa n ka fè lè n met tèt nou ansanm. Jodi a, M ap di l. M devan Kiben. Tout nèg ki santi k pa konfòm la, ki trèt, pa ret nan mitan gègè. Batay la ap kontinye. Men l ap vini kounye a. Kote, men Zouloum, Zouloum, kote Zouloum? E la yo deja pran pozisyon, lapolis, SWAT, e yo ap plase. Vwala, se kounye la, se kounye la, SWAT anbake ansyen depite Dèlma Taba, Anel Belizaire, yo mete l nan yon zo reken, yo mete l nan yon zo reken, yo prale avèk li, men an atandan nou poko jwenn lòt moun ki te avèk li pandan arestasyon n nan. N ap raple, se yo 8 ke lapolis arete maten an, ozanviwon de minui 40, minui 40, dakò, yo ale, yo deplase, yo deplase, yo kite komisarya Jakmèl lan la. Nou sou plas, nou sou plas pou n kapab kontinye enfòme ou. Kounye la nou ap avanse pou n kapab montre ou popilasyon an li menm ki mase nan paraj komisarya a pou ke ou te kapab viv sa k pase la depi maten nan vil Jakmèl. Se nouvèl arestasyon Anel Belizaire ki se ansyen depite Dèlma Taba. Men la nou nan zòn komisarya a, ou kapab ap gade, men ni, men imaj yo. Vwala, yon foul kirye, yon foul kirye, yon foul kirye, dakò, se konsa, anbyans lan ye la nan vil Jakmèl. E n ap pral retounen ankò nan komisarya, piske genyen lòt 7 mesye yo ki ankò nan gadavi a. Bon materyèl nan men nèg mesye. Kote 12 la, men nèg yo gen 12, kote 12 la. M pa konn si sa k tire li. Non. Ou pa bezwen vide l. Pa vide l tande. Vide bagay la non monchè. Lè m vide l la kounye a. Ki jan m ap mete yo apre? Pou melanje yo. Ayisyen arive sezi. Tèt chaje. Bon, mwen. Bon materyèl nan men nèg mesye. Kote 12 la, men nèg yo gen 12, kote 12 la. M pa konn si sa k tire li. Non. Ou pa bezwen vide l. Pa vide l tande. Vide bagay la non monchè. Lè m vide l la kounye a. Ki jan m ap mete yo apre? Pou melanje yo. Ayisyen arive sezi. Tèt chaje. Bon, mwen.